Okay, guys, this is class number 20. So we're gonna continue with the home. The backyard, lakou a. The backyard, lakou a. The backyard, lakou a. The parking, garaj la. The parking, garaj la. The parking, garaj la. The toys, jwèt yo. The toys, jwèt yo. The toys, jwèt yo. The dog, chyen an. The dog, chyen an. The dog, chyen an. The cat, chat la. The cat, chat la. The cat, chat la. The flower, flè yo. The flower, flè yo. The flower, flè yo. The roof, anlè kay la. The roof, anlè kay la. The roof, anlè kay la. The trees, plant yo. The trees, plant yo. The trees, plant yo. The car, machin yo. The car, machin nan. The car, machin nan. Okay, class, that was all for today. See you on the next video. Don't forget to like, share, and subscribe. And remember, the vocabulary is on the comment. Okay, guys, see you next.